Pour savoir toutes les dernières et toutes les impertinentes informations sur ce cinquième album, MBC Promo joue son rôle comme à l'accoutumée. Nous vous invitons à suivre ce petit documentaire. Novembre 2004, novembre 2017. 13 ans d'existence déjà pour Rockfam, l'un des groupes incontestables de la musique haïtienne, plus précisément dans le rap créole. Nou t ap pase akote. Franchman, si nou pa t pale de anbriyon lame a, se premye selil ki bay lame a vi, ki se Bref Guys. Bref Guys se yon gwoup ki te gen ladan l mwen menm, Pikan Fatal e Big Jim Nags. E lè nou gen pou nou deside envesti nou vre kòm pwofesyonèl nan biznis lan, nou deside mete sou pye yon klan, yon pwodiksyon. E se nan konsa nou vin avèk label la ki rele Rockfam. Ce mois de novembre 2017 fait exactement 10 ans depuis que Rockfam a enregistré son premier disque ayant pour titre Sa w pa ka konprann. Sa k fè nou te akouche premye albòm nou ki se Sa w pa ka konprann ki pou mwen menm jiskaprezan rete yon klasik nan mizik ayisyèn nan. E nou soti l an 2007. An 2008, nou soti yon lòt vizyon paske nou te kòmanse grandi. E an 2009, nou soti Pa gen pase. E se tranbleman de tè a 2010 lan ki pral vin mete fen a sik sa, yon sik dalbòm nou soti chak 1 an. E se sa, se akoz de ti pwoblèm ki te vin genyen aprè tranbleman de tè la ki fè nou te oblije pran 3 zan pou nou soti katriyèm albòm nou ki se Afiche w. E aprè Afiche w la, nou pran egzakteman 5 an pou nou soti senkyèm albòm nou. Materyalizasyon ide sa, ki se albòm Demaske a. Gen anpil nan nou ki sakrifye anpil bagay pou nou kapab reyalize l. Pa egzanp, Big Jim sakrifye albòm li. Mwen menm tou m sakrifye albòm mwen. E Pikan sakrifye pwojè pèsonèl li jis pou nou kapab reyalize pwojè kolektif la. Tout moun ap di The real rap is back! Depi desanm 2016, studio a, nou kòmanse frape nan studio a, nou anrejistre premye kanaval la nan studio a. Tout moun te wè ki kalite sonorizasyon an. E albòm sa ankò menm nou anrejistre nan studio a, nou master albòm nan nan studio a. Tout moun wè kijan travay la ye. Le travail des soldats du groupe Rockfam ne connaissait ni répit ni repos. Alright, anfèt, mwen menm m benefisye de yon kredi nan Rockfam pa rapò avèk mesye ke m ap travay avèk yo. An palan de manm Rockfam, ke se swa Big G, Matros, Pikan, Fatal, Precha, e answit nouvo manm nou genyen la ki se Style, ke se swa MB Singer. Ke byen avan, tankou ke n kòmanse travay albòm, toujou gon majorite ide ki toujou la an plas. Ok, sètadi an tèm de beat, donk melodi, donk tout sa yo toujou chita byen avan ke n kòmanse travay albòm yo. Donk nan yon jounen, m ka pwodui 5 a 6 alèz, tankou depi m sou 100, tankou m ka just rete, m travay sa, m renmen l epi m mete l la, ou di mwens m gen dwa travay youn pandan kenpòt 6 a 6 fwa, chak fwa m travay li m pa renmen l epi m chanje m mete l la. Dabitid, Rockfam toujou sòti albòm an novanm, lè fèt Rockfam. So, nou te wè jou prèske rive sou nou, paske gen nèg ki pati, gen nèg ki ap fè yon ti rantre epi tounen, gen ki poko tounen. Tout sa yo te ka vin pwoblèm pou albòm nan. Men gras a Dye, albòm Demaske a rete yon klasik pa rapò a tout travay ke nou te fè deja yo. Ou konprann? Tout travay nou te fè deja yo, nou eseye ranje tout lakin ke nou te genyen yo ladan yo. Epi nou panse ke, m pap di ke pafè, paske pa konn, m pa di albòm nan perfect, men pa kont albòm sa a, se yon koreksyon de tout albòm ke nou te fè deja. Ils travaillent journellement en vue d'atteindre l'apogée de leur rêve chèrement caressé. Sa m vle menm de mwen menm, de pèsonaj mwen, de atis mwen, e mwen vle ke a chak verse ke m ekri, pou moun di, ah, sa se pa Fatal ki te la a, se yon lòt Fatal. Mwen ekri nan gou nou, epi m vini avèk lòt bagay, paske nèg nou pran nou te timid lontan an, nou ka wè l pa timid ankò. Nouvèl jenerasyon, ansyèn jenerasyon rankontre, sa vle di m pa bezwen di w ki kalite travay ke n fè pou n te reyini tout gran atis sa yo, lè Shoubou, Trouble Boy, pou m site sa yo, Nickenson Prud'homme, Bunny, ki se yon rapèz ki underground, ki poko vrèman gen non, men li fè valè l sou albòm nan. Nou pale de Minouche, nou pale de tout lòt atis lòt m pa site. Jean Bernard Thomas nou konnen li toujou avè nou. Staël, misye konn fè R&B byen. Men jisteman, Staël officeuse nan Rockfam, men l poko ofisyèl. Nou ka konprann lè m di nou sa. Sa te fè m plezi pou nou te, anfèt, pou Rockfam te vin rekolabore avèk Staël ankò. E nan albòm sa a, m panse nan albòm sa a, moun yo ap gen chans, anfèt, pou dekouvri misye vrèman. M panse misye pwouve tankou talan l atravè albòm Demaske a, kòm nouvo manm Rockfam, R&B singer. Anfèt, se 2 pwodisè ki sou albòm nan. Se mwen menm, answit nou gen Fabrice Olibris, Dahaitian Kid, ke misye ap viv Kanada. Albòm Afiche w lan, sa se albòm, non albòm, albòm Rockfam m pi renmen daprè mwen menm. Men anpil fanatik renmen Sa w pa ka konprann, but Afiche w, but albòm sa gen anpil gwo bagay sou li. Men albòm sa nou fè kounya la, Demaske a diferan. Demaske a travay diferan, dò. Diferan. So, nou vin tankou lòt new wave ki alamòd, nou mete yo ladan li. Ou konprann sa m di w la? So, w ap gade, ann pran egzanp, Kenbe La. Kenbe La li menm se tankou se yon trap ki melanje a yon ti latino. Ou konprann sa m di w la? Mizik sa se yon mizik mwen renmen jan m travay li anpil. Ou konprann? So, mizik sa, m te just vin a ide a. Dans une longue période de dur labeur, ponctuée de grands sacrifices, de volonté et d'engagement. La, m rele Atros, m di Atros, men fò m pale a maestro, m di maestro ke l vin lakay la menm. Maestro ap vin chanm pou l dòmi, an tout bagay, vin lakay la, bon maestro fè de twa jou pou m fin albòm nan, nou travay. Apre sa, albòm nan, nou travay albòm nan. Chak jou, chak jou, chak jou, chak jou. Pa egzanp, mizik nou fè a Jacques Sauveur Jean an. Maestro ap jwe beat sa la, m raple m, m chita deyò la. M di kèt. M sonje m gen yon vwa pou m pete jodi a wi. E m tande beat la ap jwe anndan an. M monte nan chanm mwen an la, m pran yon kaye, m desann. 30 minit. Boom, m tou met vwa a. Se youn nan mizik m pi renmen tou sou albòm nan. Yo tankou toujou ap vini ap bay lòt ide, se Big Jim tankou anfèt se youn nan mizisyen ke anfèt nan konsepsyon yo m travay plis avè l, ou konprann sa m di w la, tankou an tèm dide n ap pataje, answit lòt mizisyen yo toujou vin avèk lòt lòt bagay pa yo, donk bagay prèske konsa l ye. Men pa kont gen vrèman tankou an tèm de melodi ke m vrèman apresye yo, gen mizik ki kenbe la. Ki se yon melanj de latino, ou gen dwa rele l bolero oubyen sa w vle ki mix avèk rap la. Donk, m vrèman renmen melodi a. Gen, ou gen beat an avan tou. Dayè, se te de sa yo ki te sòti avan. Ou gen an avan, m vrèman renmen melodi a ki gen yon ti tandans latino ladan l tou, avèk van yo, tou sa. M gen pratikman tan de lòt melodi ke m apresye ankò. Ou gen mizik mafya, ke m renmen melodi a, ou gen ou pa kalifye, donk tout yon seri de vibe tankou malgre tankou se mwen menm ki fè yo, men ki rive sou mwen an retou. Moun yo ap tande l tou, yo gen dwa pa kontan, men ma vie est un livre ouvert. Ma vie est un livre ouvert, m pi renmen jan m chante mizik sa sou vèsyon sa ke. Anpil kredi du fait que lè Christophe Colomb te dekouvri Lamerik, gon lòt moun ki te di a n'importe qui aurait pu le faire. Et Christophe Colomb de répondre, il fallait y penser. Te m bat yon gwo bravo pou nou, mesye. Mizik sa pi byen chante menm nan ke pase orijinal la. Gen mizik ki sòti, rap kreyòl la gen yon pakèt talan ladann tou, but kalite mizik pa nou yo, yo diferan. Diferan. Maestro son djab maestro ye men. Maestro fò amò men. Misye fò amò. Se sa menm ki kreye diferans lan. Se tankou kapasite misye gen pou l travay. Des jours sans soleil et aussi avec des séances de travail sous un soleil de plomb, les soldats nés de Rockfam décident d'apporter aux malades du rap créole un cinquième album dans les jours à venir. Jan m kapab di l lan, ide demaske a se yon ide ki vini de gwoup lan e sou fason sosyete a, sou fason sistèm nan konsevwa yon fanm. E lè nou rive nou wè nou gen 13 an, aprè 13 an, gen yon pakèt bagay ki pa dwe rive nou ankò. Ok. E nou vin rann nou kont moun ki konn pretann yo se zanmi w lan, se li menm ki ènmi w. Sistèm nan pa ofri w anyen, li pwomèt, li mande w pakèt bagay. Kisa m vle di pa la? Kote yon moun k ap ba w vizaj mouton, ebyen nou menm e avèk albòm sa nou aprann demaske moun sa yo pou nou montre sosyete a ke se yo menm ki lou an, se yo menm ki lyon an, se yo menm ki fè e nou menm jèn nou pa ka evolye an. Se menm moun sa yo ki nan biznis lan, nan biznis mizik lan sitou, k ap di se yo menm ki pwomotè, se yo menm ki fè mizik ayisyèn rive lwen, ebyen se menm yo menm sa ki detwi chak grenn mizisyen. Ebyen nou menm Rockfam nou vini pou nou demaske yo. Epi tout touch yo, m kwè sou albòm sa gen yon sèlman yon grenn mizik ke se pa Nax ki fè beat lan. Men apa de sa se Nax ki fè tout travay, tout travay sou albòm nan. M mete chapo ba devan misye, misye m kapab di misye se yon, pou mwen menm wi, misye se yon bèt. M raple m 6 ans de cela ke Ticket Magazine te rele Nax le seigneur des beats. Ebyen se sou albòm Demaske a mwen wè misye vrèman se yon senyè. Chapo ba pou li. Youn nan rezon ki fè Rockfam, Rockfam sa jodi a, nou te chwazi viv nan menm kay. Paske lè chak grenn nèg yon kote diferan, travay la vin pa fasil. Men pou viv nan menm kay avèk yon nèg ki gen tanperaman ki pa tanperaman w, e. ou oblije vin, fòk ou vin konprann moun sa. Ou oblije vini rantre nan li, nan, rantre ni nan ou menm, ni nan li menm. Se youn nan rezon ki fè diskisyon pa fèt souvan nan gwoup la. Depi se bagay Rockfam p ap regle, li regle l an frè. E Rock Family, nou soude a jamè pou lavi. Menm ke ou pa wè on grenn nèg la, men l la an espri. Menm ke ou pa wè nèg la fizikman, men l la an espri. E mwen rete kwè chak grenn nèg ki te pase nan Rockfam pote sipò pa l e bay soutyen pa l. Se sa k fè jodi an, sou senkyèm albòm nan, nou ka bay pwodui sa. Nou ka bay yon pwodui ki trè potab, kote ni granmoun, ni timoun, ni jèn moun kapab tande l e ap jwenn. M voye gwo big up, gwo big up pou Vicky. Misye se youn nan nèg ki te kenbe m trè kout. E se youn nan nèg tou ki, misye renmen travay l ap fè a, m felisite l pou sa. Epi tout staff MBC Promo an, m di nou mesye kenbe fèm pa moli, travay lan pa fasil, travay lan di. Men jan m wè nou kòmanse an staff lan, n ap rive lwen. M ap tou pwofite salye sponsor pa nou ki fè albòm sa pral sòti 17 novanm nan. M ap di sponsor sa yon gran mèsi. Nou gen Sogener, Mache Ti Tony, nou gen Matrans, Komilfo, nou gen IFG, nou gen MBC Promo tou, ki se sponsor albòm nan. Richard Store, m p ap bliye Bleu et Blanc Communication, mwen p ap bliye Chakay Toutou. Chakay Toutou se nèg sa yo ki te pwodui premye albòm Rockfam. E nan 10 an, sa vle di 2007 yo te pwodui Sa Pa Ka Konprann, ebyen nan 10 an de premye albòm nan, nèg sa yo retounen avèk nou ankò la pou pi wouye pi file. M voye big up pou nèg yo, e m ap salye Putting in Haiti, Ticket Magazine, Visa FM, Radio Télévision Caraïbes, big up, big up, e sponsor sa yo, san nou menm Rockfam pa t ap kote l ye a. Se di tout moun k ap gade entèvyou sa, donk k ap gade dokimantè sa, eseye ankouraje atis yo, ankouraje atis yo nan travay yo, m panse l ap bon pou nou, l ap bon pou peyi a, l ap bon pou atis peyi nou, donk. E m ap envite tout animatè radyo jwe albòm nan. Nou pase anpil mizè pou nou fè albòm nan, jwe l. Afè bagay kolòn, ou pa dis ou pa dat, fòk ou jwe l paske ou menm ki nan medya ou konnen ki travay yon atis fè pou l fè yon mizik. Pa menm pou l fè yon mizik non, pou l kreye yon hit. Men si ou menm ou bloke l nan wout, Bondye ap jwenn avè w. Big up.